E sa k ap fèt, sa k ap fèt, bonjou, bonjou. E fanatik Mister Kesly yo, jodi a m pote pou nou kòman pou nou aktive rezo sou telefòn nou. E ou konn achte yon telefòn nèf epi lè ou ouvè nèt la, ou wè rezo an pa monte. E nan kèlkeswa peyi ou ye a, sa ap itil ou. Li enpòtan pou ou depi se telefòn Android ou genyen. E men kisa w ap fè? Men pa bliye abòne chanèl Mister Kesly a avan ke m kòmanse. Ok, abòne, abòne, peze l, peze l. Ok, mèsi dèske w deja peze l. E kisa w ap fè? W ap peze paramèt. E lè w fin peze paramèt, kounye a gen rezo selilè, gen itilizasyon de done. Ou ka pase nan kenpòt, men mwen menm m ap pase nan itilizasyon de done. E lè m fin rive la, gen 3 ti pwen anlè adwat telefòn nan, m ap peze 3 ti pwen. Lè m fin peze l, li mennen m nan rezo selilè. E m peze l. Kounye a, li vin rive la. La w ap peze non des points d'accès. Non des points d'accès. Li menm w ap peze. E m peze l. Ok, lè l rive la, li mennen m nan APN. APN nan, se la pou mete rezo a. E chak telefòn parèt yon fason. E gen telefòn se anlè w ap tou wè 3 ti pwen an. Gen telefòn w ap wè plis la, gen telefòn se nan anba w ap wè bouton yo kote pou peze l. Mwen menm kòm pa m nan deja anlè, m ap peze plis la. Ok, m peze plis la. Kounye a l di m non, li di m nom du point d'accès. Nan non an, m ap mete kenpòt non m vle. Pa egzanp, mwen m ap mete Digicel. Ok, lè m fini, m peze ok. Epi, nan nom du point d'accès a, m ap mete net, pa egzanp. Ok. Kounye a, lè m fini, m ap peze 3 ti pwen anlè a, epi m fè anrejistre. La m deja fin anrejistre l, epi si nou wè nèt mwen poko monte, se paske m pa t ouvè done a. Mèsi dèske nou te kontan asiste sa ansanm avè m.